Yon gran salitasyon avèk tout moun. Nou konnen deja depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou, se konsènan de lanmò Mikaben mezanmi. Yon bagay ki frape tout moun alawonnbadè mezanmi, tout ayisyen choke lanmò sa. Menm moun ki pa ayisyen, menm lòt nasyon choke de lanmò sa. Se yon bagay ki vrèman tris. Vrèman tris. Men anvan nou antre nan videyo sa, kote m pral fè nou wè reyaksyon anpil lòt atis aprè lanmò sa, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen. Men avan nou pran poz la, m ap pwofite di ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya. Abòne ansanm avèk chanèl la. Lè w fini, peze ti klòch notifikasyon an. Chak videyo nou lage pou w ka resevwa yon notifikasyon sou telefòn ou, oubyen sou aparèy, sou nenpòt lòt aparèy w ap fonksyone. Ba nou yon like. Epi kite yon kòmantè pou ankouraje nou a travay la. Enben ok mezanmi, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen. Ok mezanmi, mèsi ansanm avèk tout moun ki te pasyante, ki pat vire, ki te rete la, t ap tann nou mezanmi. Jan m te di nou an deja mezanmi, nou pral antre nan reyaksyon anpil lòt atis ki te reyaji aprè lanmò sa. Nou pral fè w tande kisa yo te di, kijan yo te esplike, anpil esplike men kòman Mikaben ye, men kijan de moun misye te ye, tou sa, pou ou menm ki pat konn sa, gen anpil ti enfo ou pat konn de Mikaben, men alèd de videyo sa ou pral konnen. Ou pral konnen yo la mezanmi ok. Mezanmi branche nou, n ap antre nan videyo a la dirèk dirèk. Pou nou jwe, yo te mèt te vin nan zòrèy mwen, yo te di m manman m te gen yon pwoblèm, m t ap oblije fin jwe aprè sa, pou nou fè sa nou gen pou n fè a. So, I was very excited, m te kontan anpil, m te kontan wè moun yo ki t ap enjoy ansanm avèk mwen, nou te fè yon gran silans pou Mikaben, you know, sa te fè m plezi anpil. M ap di nou kouraj, paske sa k pase an, nou konprann sa k ap fèt lan. Ou konprann? Nou konprann sa k pase. Avèk tout kè m, m ap di fanmi an kouraj, chak grenn fanatik ki te renmen Mikaben, m ap di nou pran kouraj, ou konprann? Paske mwen menm tou, ofon, m ap mouri. Paske Mikaben se youn nan idòl mwen, se youn nan moun te toujou vle ekri yon mizik pou mwen. Malerezman, l ale, li pa gentan fè l. M pa bezwen di w konbyen sa fè m mal. Ou konprann? Se yon moun mwen toujou pale avè l sou Instagram. Shassy, I love you, I love you, Mika. Ou konprann? Se yon moun ki te vrèman, vrèman nice avèk tout moun. Sa fè m mal anpil, anpil, anpil. Bon, m pa menm konn kòman m ap fè pase nwit lan. Yo, mwen di nou kouraj, nou konnen lanmò se konsa l ye, ou gen dwa la jodi an, demen w p ap la. Sa vle di nenpòt ti segond tan nou genyen nan vi nou se enjoy li. Fè sa w renmen, pa okipe pèsòn moun. Lan. Brother, se pa paske kòmsi Mika, bon m pa menm vle di mo a, ki fè kòmsi mwen menm m pral di w men kiyès misye te ye. Wè misye, Mika se pa yon moun ki janm nan kont a moun. Mika se yon moun ki renmen moun. Bon, egzanp lan trè klè menn. M pa kwè gen yon atis la, kòmsi nouvèl jenerasyon k ap vini an la ki poko kwaze a Mika. Paske Mika renmen tout moun, Mika vle tout moun fè siksè brother. Ok So sa e te Mika brother. Brother m potko fin travay a Mika brother. M poko fin travay a Mika. M gen pwojè fè album. Mika te gen mizik pou l banm tande. Mika di m yo brother mwen menm I don't know m pa konn brother ou pap konprann bagay sa man. I mean tout moun fanmi Mika madanm ni pitit li nap di yo kouraj paske nou tout gen pou nou pase pa chemen sa ou konprann sam diw lan so nou pat swete sa rive bonè konsa but you know se lavi brother m gen pou m pase ladann ou gen pou pase ladann misye gen pou l pase ladann nou tout gen pou nou pase ladann so I mean kouraj a tout moun. Sèm yo te ye epi m ap pale a Flev epi m di Flev apa w poko ale nan festival la epi Flev di m ah nou poko konnen si n ap jwe non m di what happened epi m wè e manadjè m fè l on sin but sa pa atire atansyon m epi lè mwen ap monte ankò m rankontre avèk tanbourin kreyòl la m di oh kòman w ye apa m pa te janm wè w li di men nou la n ap pran move nouvèl. M di move nouvèl. Epi m wè manadjè m nan pale avè l ankò. M kontinye, se lè m rive nan chanm nan, li di m pa t vle di w sa non, Mika mouri. M fè what? Non, e pa vre. Kòman bon l t ap pèfòm la Paris la, epi di m, m di se pa vre menm kote a. Kisa w kapab, tout bagay. Kisa w kapab di moun yo de Mika? Paske nou konnen ou se yon moun, ou travay avèk Mika, w ap travay avèk Mika lontan, kisa w kapab di? Non, pa paske Mika pa la ankò, men Mika se yon atis ekstwòdinè, se yon moun ekstwòdinè. Nou travay nan estidyo ansanm, nou te konn fè toune lè kay yo, lè nou pral jwe ak kay. Donk, mwen ak Mika gon yon trè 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 bon relasyon antre moun ak moun. E ou se yon melodi, se Mika ki ekri l sou dènye albòm mwen an. Mika ekri l, Mika pwodui l, Mika te nan estidyo ansanm avè m. Donk, mwen ak Mika se on est, nou gen, nou fè bon eksperyans e nou youn apresye valè lòt. Men m toujou ap di Mika, yo polivalan, pa gen de Mika nan biznis lan. A chak fwa ke li fè yon bagay, m di, a, pa gen de Mika nan biznis lan, paske se Mika, Mika eksepsyonèl kwa. Ni moun nan, Mika se yon moun ki, m pa konnen. Jodi a, ou wè Mika tankou kisa? Ou wè Mika tankou yon lejann, tankou yon moun ki make non l nan biznis ayisyen an? Mika te toujou yon lejann, Mika te toujou fè non l. Mika pa t gen anyen pou l te pwouve a pèsòn ankò. Donk, tout moun te konnen l, tout moun te aksepte l, tout moun te wè l. Donk, Mika te toujou yon lejann. Se pa jodi a Mika yon lejann, Mika te toujou yon lejann. Donk, yeah. M di mes sympathies, toute la famille Benjamin, Lionel, Ti. Se te yonn nan producer ke m te pote nan show a. E lè m te kontakte Mikaben pou te travay avè m, Mikaben pa t di non. Mikaben pa t ret tande kritik yo. So, se yon moun ki trè pozitif, se yon moun ki trè humble, se yon moun ki gen anpil lanmou lakay li, e se yon moun ki, m kapab di w ke lè l ap travay avè w, li mete tout nanm ni, tout kè l, tout kouraj li pou l fè travay ke l ap fè a. E m kanpe pèfòmans lan, se paske m pa santi ke li fair aswè a la pou n ap enjoy epi nou konnen ke nou pèdi yon lejann kòm Mikaben. Kijan w santi w lè w te resevwa nouvèl Mikaben, nou konnen ki fin jwe ansanm avèk Carimi,